Wè lè misye te la, kòman li t ap kriye? Li potko janm kriye. Sa sa aprann li t ap aprann kriye. Li t ap fè yon pakèt grimas anba tèt rizib la. Men, parenn nan lèd lè l ap kriye wi cheri. Li byen lèd lè l ap kriye. Monchè, m ap gade parenn nan k ap kriye. Gad tèl gason. Gad tèl gason pou lajan mami nou. M ta renmen w fè yon kriye konsa pou mwen si w ap lèd menm jan avè l. On ti kriye, m menm avèk kriye. Si m kite w, w p ap kriye tou. Kòman pou kite m nan? Si m fè yon jan kite ansanm avè w. Kòman? A bon, w gen anvi kite m? M pa di w sa non cheri, m di w si m fè yon jan kite avè w èske w p ap kriye? Ale bay, m pa vle misil yo tounen kont ou non. Non cheri, nou p ap rive jiske la. Wi, ban m ba w koze. Ɛhɛn, ban m koze. Monchè, lè m pase kot misye, tankou pou m bay kouraj, mande kòman bagay yo ye. Misye pa gen de ide ke tounen avèk bekàn. Humm! Gwo koze. Se lè sa m ap aprann tou, konnen misye te di m bekàn te twonpe l. Wi. Bekàn te pran lòt nèg sou li. Wi. Se pa t vre. E ki bò te leve avèk koze sa? Fanm Miami an. Se pou ti fanm Miami an, li pa t vle wè Bekàn. Kounye a la, li t ap bay pawòl ou konnen. Ok. Li t ap bay pawòl ou konnen. Lè moun nan wè Miami, sa li wè, sa li pa wè, li pale. Sa se gason visye, gason ki renmen kras, k ap jete chodyè ize pou chodyè nèf. Ebyen kounye a pale. Mwen, m bezwen konn sa k fè yon gason visye, m pa ka konnen. Monchè, genlè visye a, se yon siwo yo bay gason, gon pakèt gason ki pran siwo sa pou visye. Konsa tou gen gason ki ne tou visye. Genlè e nan san, genlè si manman yo lè yo te ansent, manman yo te konn bwè siwo visye, yo tou vini tou yo san tou vini, yo tou vin gen san visye a, sa vin koz y ap grandi tou visye. Yo renmen kras. M pa konn sa yon moun jwenn nan visye non. Antouka cheri m pa swete pou ta gen ide fè m sa non. Mwen menm? Bon wè la, m mèt te jwenn yon fanm k ap ban m 3 milya 500 mil 400 milyon ti kòn vès, m p ap kite pou ou. M p ap kite w pou li. M p ap kite w pou li. Bon menm lè li ta ban m 700 milya 200 mil 80 milyon sapat, m p ap kite w pou li. M renmen sa cheri. Ay lanmou an gentan, lanmou an nou gentan pi fò pase tout sa k egziste nèt, nèt, nèt. Ti bagay. Dayè cheri, avèk lanmou nou, nou ka rive posede tout sa nou vle. Alèz. Ou sonje m te di w, nou pral tèlman grandi e lanmou an, n ap jwenn Bondye? Ayayay. Nou gen pou nou jwenn li kanmenm. Alèz. Antouka cheri, bagay parenn nan, bagay konsa prèske pa gade. Ke parenn nan degaje l, ke l fè sa l vle. Bon, egzakteman bon. Ou pa ka fè anyen pou li. Ok. Ann antre non. Ok cheri. Sa pou rete la, m gen pwoblèm anm. Gad nan sa m tonbe non, nan mache selebre maryaj kidnaping. On sèl vye madanm nan, m gon fanm m tèlman renmen m pèdi fanm nan. Fanm nan di m konsa l al nan lanmò andeyò. M rele fanm nan nan telefòn n ap pale, li di m l ap vini. Lè m wè m pa janm wè l, m met kò m deyò m al chache fanm nan. Lè m rive, kou a rèd. M tande fanm nan gentan rive Miami jwenn yon vye nèg nan lanmò al ale. Pou yon ti dyaspora wi, gad kòman fanm nan kite m. M santi kè m ap rache. M santi tout branch trip mwen ap dekole. Yon fanm m tèlman renmen. M pèdi fanm nan. M pèdi fanm nan. Yon fanm m tèlman renmen m pèdi fanm nan. Se la m vin ap analize sa Bib la di a se yon bagay ki klè. Qui frappe par l'épée, périra par l'épée. Ayy! Si m pa t antre nan selebre maryaj kidnaping, jodi a m pa t ka pèdi madanm an m konsa. On fanm nou gen bon vye tan depi n ap viv ansanm wi. Men, daprè sa m pran la, m pa sèmante. M pa di m p ap selebre maryaj kidnaping non, men s on bagay k ap difisil wi. L ap difisil. Mèsi maryaj kidnaping, mèsi lavi. Kòman m ka ede w?